Nou salye tout Ayisyen an jeneral. Kèlkeswa kote w ap viv sou planèt la, nou di w byenveni sou Ayiti Li Ye. Mwen se Mitz. Chanèl sa la pou montre w bon bèl bagay ki gen Ayiti. Fòs Ayiti ak tout verite ki genyen sou Ayiti. Sa fè lontan depi n ap reve pou nou wè yon lòt Ayiti. Yon rèv pou vrè Ayiti a leve ankò. M ta renmen nou kwè menm jan avè m, men malerezman, se pa tout Ayisyen ki kwè sa. Se pa tout Ayisyen ki kwè ke Ayiti ka vin Ayiti sa nou te renmen an ankò. M konprann, m dakò avè w pou sa nou wè la a, nou pa ta kwè sa. Men kite m di w, si w gen nan tèt ou Ayiti tonbe, m dakò avè w, pase nou ka leve l. Men si w panse Ayiti fini, m pa nan menm bato avè w. Nou pa nan menm bò. Paske Ayiti pa ka fini. Mwen toujou la. Ayiti pa ka fini. Bann sèvo sa yo toujou an Ayiti. Ayiti pa ka fini. Tout moun k ap panse, moun ki gen bon tèt, yo toujou an Ayiti. Gen anpil bagay k ap fèt an Ayiti. Mwen dakò avèk nou si nou dekouraje, paske se sa nou wè. Men kite m di w nou ka leve Ayiti ankò. An nou mete men nou ansanm. An nou mete lanmou nou ansanm. An nou mete devouman nou ansanm pou nou leve Ayiti yon kote l tonbe. Paske kote Ayiti ye a, se mwen menm, se ou menm, se nou tout ki pou mete men ansanm, ki pou nou leve Ayiti kote l ye a. Kite m di w, si w toujou renmen Ayiti, si w toujou espere ke Ayiti se peyi w, e Ayiti ka leve, e w pa gon lòt peyi, ou p ap janm gon lòt peyi. M pa bezwen konnen konbyen lang ou pale, ki lang ou pale, ou pa bezwen konnen si w te bliye kreyòl. Ou se Ayisyen. E Ayiti se pou ou l ye. An nou mete men ansanm. Si w toujou renmen Ayiti, ou bezwen abone. Renmen videyo a, epi pataje l. Epi vin fè pati mouvman sa a. Se Ayiti l ye, l ap toujou Ayiti.